Kòmandan Dimitri, se pa Herard non. Kouman w ye frè? Mwen pa pi mal non, nou la n ap fè efò ou konnen kanmenm. Menm si wonte a, nèg yo bat pou yo imilye nou men kanmenm, n ap goumen kanmenm paske latèt, nou toujou kenbe tèt nou wo kanmenm. Avan n ale pi lwen, ou se kiyès? Ou se kiyès? Pou m byen di nou, mwen se Dimitri Neville. Oh, Dimitri Neville. Wi. Ok. Donk ou se youn nan militè sa yo ke yo revoke resaman la. Sa k pase? Pale avè nou. Men kòman sa rive. Mwen m pa t de sèvis. Moun ki te vin chwazi mete m o sèvis la se on kaporal ki rele Jean Josier. Li te vin kote m, li te di m ke Majò Jidne Bejean te òdone pou nou te fè yon patwouy de Kafou Ita ak liy èpòt la. Se te 2 bakòp, yon bakòp ki te san plak, youn ki te a plak. Bakòp pa m nan te gen Sendik Walnè ki te chofè an menm tan responsab. Bakòp ke m te ladann nan, Sendik Walnè, men menm Dimitri Neville, Georges Lenès epi Alby Tenson. Nou te arive deplase anviwon nevè, dizè konsa, nou pran tèt sou liy Douya, sou liy areyè èpòt la di. Lè nou kòmanse rive nan zòn Kafou Bouzi, pou n al met tèt nou sou anba 3 me, nou vin jwenn 2 kamyon kole kòt a kòt. Youn bay tèt li sou pati Jeral, lòt la bay tèt li sou pati 3 me. Vi a sitiyasyon konjonkti peyi a, nou te wè bakòp yo parèt e machin yo parèt sispèk. Men se nan yon fè nwa bò Sonjenè a. Lè nou rive sou nèg yo, nou te jwenn 3 mesye. Tou le 3 mesye yo te arive idantifye yo a yon, youn te idantifye l a yon kat elektoral, lòt la idantifye l a yon paspò, yon lòt ki idantifye l ak yon lisans ki di l ke li pa konn kondi, men li gen yon lisans nan men l. Ah, li pa konn kondi, men li gen lisans? Wi. Lè nou mande misye sa l ap transpòte la, li di machandiz. Vi a jan konjonkti peyi a. Talè, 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 talè. Gon bagay ou di ki atire atansyon m. Kidonk, li te kòmanse fè nwa. Li te kòmanse nan nwit. Wi, lannwit. Vè ki lè konsa? Nan anviwon ant nevè ou dizè konsa. Oh! Non men nan lè sa a nou 4 nan nou fè zòn sa a, n ap patwouye zòn sa a, nou sèlman nou 4 a 11 è di swa sou ayewopò, nevè pral dizè di swa. Wi. Ok. Kanmenm se ba yo, jan m panse a genlè pa fin konsa. Wi, ann kontinye. Sa k rive kounye a, lè n rive sou yo, nou mande yo idantifye yo. Pou byen Tchouko, nou, nèg yo rive idantifye yo, nou mande nèg yo papye machin e papye machandiz. Li di l pa gen youn nan yo. Kounye a, li menm, li vle ke lè nou mande sa, li tèlman vle kòmsi fè pale anpil, nou di l rele mèt machandiz la, li pa rive jwenn li. Se lè sa, li pral di ke kòmandan l ap fè nou kado 4 sak sik. Rete. Se lè sa, e lè sa nou vin aprann ke se sik l ap transpòte. Nou di, Sendik Walnè di ke li pa bezwen l. Misye di, kòmandan se mwen k ap fè w kado, ou ka pran l. Walnè refize l ankò. Kounye a li arive mete sik la nan pikòp la san konsantman nou. Se lè sa Sendik di misye retire sik la nan pikòp la. Misye vin retire l nan pikòp la. Epi, nou te arive kontinye patwouy la. Lè nou rive nan Kafou Ita, se lè sa, kapwal de gad la rele nou, li di ke nou gen, nou pran yon bagay kanmenm. Yo akize nou, premye sa w pou fè, ou sipoze antre nan baz. Lè w rive antre nan baz, w ap eseye konn bagay la. Pale, talè, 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 pa poko ale. Se paske m vle ke peyi a konprann pi klè koze a. Sa vle di nan nwit, nou wè nèg yo, nou e fè yo idantifye yo, alòske nou pa menm konn kisa nèg yo pote, le fè ke nèg yo pa vle bay detay, yo ofri nou sik, yo al mete l menm nan yon pikòp nou te ladan l, men nou refize sik la. Nou refize sik la. Talè wi, talè, m ap kite w fin pale, m ap kite w fin pale, men gen yon bagay m bezwen k atire atansyon m, m bezwen peyi a fin konprann. Mentnan, ou di ke lè nou refize sik lan, Men nou kounye a nou kite nèg yo, sa di n ale, n ap kontinye wout nou. Non, avan sa, avan nou te refize sik la, misye te kòmanse ap pale nou de yon kòmandan ki rele Ti Pemè. Nou te arive di l nou konnen l. Kounye a nou te arive di misye, anben oke. Misye vle montre nou li gen relasyon avèk yon gwo chèf nan lame a. Bon non misye se Jean François alyas Ti Pemè. Sa vle di sou baz Jean François Ti Pemè, talè wi, sou baz sa, le fè ke youn nan nèg yo idantifye kòm kwa li gen kontak avèk chèf la nan lame an, sou baz sa nou kite nèg yo. Wi, nou kite nèg yo. Non men, èske nou pa t gen entansyon tou pou nou te kontakte Ti Pemè a avan menm nou te kite yo? Men Ti Pemè pa fete nan baz nou an. Ti Pemè se yon espas li gen, li se dòmi l dòmi nan baz la. Non men kiyès li ye, ki grad li menm nan lame a? On kaporal. On kaporal. A ben, kounye a ou mèt vanse, ou mèt vanse. Men, ou konn sa m ta pral di w lan, se paske w di m, kounye a lè w fin kite nèg yo ale, epi lè n rive prèske zòn Kafou Rita, rapidman, gon chèf ki rele nou, m ta pral mande w kòman chèf la fè gentan okouran sa k pase a. Se kaporal la ki rele nou, kaporal de gad la, kounye a la, li rele nou, nou oblije antre. Se li ki vin di nou ke nou, e lè nou antre, se lè sa, kaporal la, kaporal de gad la avèk kaporal Merisma Jean François alyas Ti Pemè ap di ke nou brake sik, nou brake yon moun, nou pran sik. Rete. Ou tande? Yes, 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 yes. Lè nou di, ou pa konn kòman dosye a ye, Silans! Kounye a, se lè sa, misye pral vin esplike nou ke mèt machandiz la, se sa l fè, se bagay kontrebann li fè, li achte. Kounye a, lè n rive nan baz, yo gentan rapidman enfòme ke nou fon dezòd, sa di nou pran yon bagay ki pa pou nou. Se kaporal Merisma Jean François k al rapòte sa. Konsènan 2 Adams ki al rapòte a, pa gen bagay sa menm. Sa vle di, paske menm 2 nèg yo di, gon Adams ainsi connu. Alòske w di se 3 moun nou te wè t ap transpòte machandiz yo. Adams pa t nan machandiz, pa t la. Se nan bouch moun yo, mo Adams lan soti, se nan men, nan bouch Ti Pemèl nou aprann konn kiyès ki Adams lan. Ok. Bon, bon, m retounen sou sa pou n ka klè. Pandan n ap diskite a nèg yo, nèg yo ofri nou 4 sak sik.